kapab esplike kèk bagay ki vrèman enteresan. Bon, jan nou te pwomèt li an, apati 3 janvye, nou t ap derape. Nòmalman, nou kenbe mo nou. Nou derape 3 janvye a, nou kòmanse avèk ansanm videyo, ansanm, nou kapab di pou nou kòmanse avèk pwojè a, nou kòmanse montre nou chemen an. Donk, se yon pwojè, jan m di l lan, nou la pou nou aprann ou, pou nou montre w fè kòb. Pou nou se sa l ye, se pa yon bagay sans nou pral montre w, nou pral montre w sèlman pou aprann sèlman, men se yon kesyon de w aprann, pandan w ap aprann nan, pou kòmanse fè kòb. Se konsa nou vle l, se konsa nou li ye, se konsa n ap fè l. Donk, nou kòmanse ansanm avèk li, jan nou kòmanse esplike. Se sa k fè nou pran san nou, nou fè videyo, nou ap mete yo, nou pa fè yo vit. Nou oblije pale yon ti jan lan nan videyo pou moun yo gen tan pou yo pran, pou yo gade videyo a. Olye nou pale vit nan videyo a, pou zanmi yo pa fin byen konprann, konprann pou yo pa fin byen alèz, ebyen nou fè videyo a yon fason lan pou zanmi yo kapab omwen konprann. Si yon moun pa fin konprann, nou pa gen pwoblèm. Nou la pou nou reponn ansanm kesyon zanmi yo ap kapab poze. Bon, se pou sa nou la, yon moun ki pa fin konprann yon seri de bagay kapab ekri nou, jan anpil zanmi gentan fè l, yo ekri nou an prive, yo mande nou yon esplikasyon oubyen yo mande kèk bagay, san pwoblèm nou ede zanmi yo. Se konsa gen zanmi ki gentan montre travay yo fè. Yo montre travay yo fè. N ap gen pou n pataje travay sa yo nan gwoup lan avan nou mete, nou kapab di, lòt gwoup nou pral kreye pou moun ki ap kòmanse ansanm avèk nou, paske nou konnen se pa tout moun. An jeneral, premyèman, moun ki la ansanm avèk nou, èske nou gen kèk kesyon sou ansanm travay nou gentan fè yo? N ap pran kesyon yo avan pou ke nou kapab antre nan lòt pati. Èske nou gen kèk kesyon sou etap nou kòmanse fè yo? Èske nou gen kèk kesyon? Jan nou di l lan, n ap tann kesyon yo epi pou nou kapab avanse. Donk, nou kòmanse avèk etap yo. Se konsa n ap montre, nou felisite Claudy, gen, m poko fin abitye avèk lòt zanmi yo non, zanmi yo, non yo byen. E nòmalman, gen plizyè moun ki gentan ap fè yon travay trè serye, m gentan wè la, ki gentan fè Instagram yo, nou ka di trè serye, nòmalman, paske se sa l ye. Bon, sa vle zanmi mwen yo, jiska prezan pa gen kesyon, tout bagay anfòm. Nou prale. Jan nou di pwojè a, pwojè a se yon pwojè maketing dijital li ye, nou la pou n montre w kòman pou fè kòb. Pou n fè kòb avèk kesyon entènèt la. Nou la pou n fè kòb, montre w yon seri estrateji. Menm jan nou kòmanse avèk li, avèk Instagram, Instagram, tankou jan nou esplike, nou kòmanse avèk Instagram nan, se paske se mwayen k ap pi fasil pou zanmi yo adapte. Paske gen anpil moun ki poko konnen reyèlman maketing dijital la, nou poko ka antre an pwofondè nan yon seri de aktivite ansanm avèk yo. Donk, nou kòmanse yon fason ki, m ka di, ki dousman, yon fason ki trè senp. Konsa, ofiyamezi, ou pral aprann yon seri de bagay, menm jan nou esplike, nou di w yo, menm jan lè w ap swiv yon piblikasyon, w ap swiv yon anons sou Facebook, sou TikTok, sou YouTube, eksetera. Nou pral aprann ou kòman pou fè yo tou. Ebyen, atravè anons sa yo, pou pral kapab fè lajan, pou pral kapab fè yon seri de bagay. Ebyen, ok, gen yon zanmi ki gen yon kesyon. E Instagram ou voye nan gwoup pou nou nan gwoup la, èske li diferan? Èske, ok, Instagram mwen voye nan gwoup lan, se Instagram m kreye. E Instagram m kreye nan de, m derape, m kòmanse avèk nou de zewo. M kòmanse, mwen voye l nan gwoup lan pou m montre nou travay la, se pa yon bagay, gen seri de moun yo ap fè yon bagay, yo kache, ou pa wè reyèlman aktivite moun nan. E sa k fè m voye l nan gwoup lan pou m montre nou nan ki nivo nou ye, m kòmanse de zewo ansanm avèk nou. Instagram nan poko diferan, li pral diferan apati de demen si nou pral sòti yon videyo kote nou pral montre w chak moun la pral fè Instagram yo yon Instagram pwofesyonèl. Apati de demen si Dye vle, nou pral fè sa. Ok? Apati de demen si nou pral pase nan lòt etap, paske Instagram nan nou jis kreye l. Nou kreye l, trè senp. Ok? Nou jis kreye l tankou tout Instagram. Nòmalman, apati demen si Dye nou pral sòti yon lòt videyo pou ou. Demen si nou pral gade si nou kapab sòti 2 oubyen 3 videyo pou zanmi yo. Ebyen, pou nou pral kreye yon Instagram pwofesyonèl, nou pral montre w teknik pou itilize tou nan Instagram sa, pou pèmèt ou kòmanse gen moun, kòmanse gen abòne. Tout bagay sa, e nou vin avèk yon kritè pou pi piti pou nou kapab monte, pou nou kapab gen 100 abòne pa jou. Bon, teknik lan ka pa, poko ka twò avanse pou moun bò kote ayisyen, men nou menm nou itilize teknik sa isit lan pou apeprè 100 abòne chak jou, epi nou pwogrese Instagram nou. Jan n di, apati demen si Dye vle, Instagram nou an pral yon Instagram ki pwofesyonèl. Jodi a nou vin pale yon bagay ki trè enpòtan pou nou kòmanse itilize teknik sa pou nou prepare nan jou k ap vini yo, lè nou rive nan, nou kab di nan nivo pou mwen avanse ansanm avèk nou an, pou nou antre, paske se baz lan m prepare. Lè m fin prepare baz lan, m pral montre nou kòman reyèlman pou nou kòmanse genyen moun, pou nou kòmanse fè lajan ansanm avèk yo. Jan m te pale nan reyinyon mèkredi pase a, nan fen reyinyon an, bon, se pa t sijè prensipal lan li te ye, m te avize nou sa. Jodi a nou pral pale sou sa dirèkteman. Jodi a nou pral pale de dosye Facebook lan. Facebook, li pa, nou, l ap gen pou l fè pati de kou an. Men nan sa nou pral pale an la, reyèlman se li pa nan pati de, nou kapab di, inisyativ lan. Se yon teknik, nou pral montre w kòman pou itilize sa yo rele yon teknik òganik pou w kapab kòmanse prepare w pou fè kòb. Men kijan l ye. Nou te di, m panse tout moun kapab kreye yon kont Facebook, jan nou te di l lan. Nou poko ap sòti videyo sou sa, men tout moun nou panse ka fè l. Si yon moun pa gen, pa ka fè yon kont Facebook, nou pa gen pwoblèm, ou ka ekri nou an prive, n ap ede w kreye yon kont Facebook an prive, san okenn difikilte. Nou pa pral fè videyo sou sa kounye la. W ap kreye yon kont Facebook. Premyèman, premye jou an, n ap voye yon tèks pou nou esplike w etap lan. Premye jou a, ou kreye kont Facebook lan, lè w fin kreye l, ou pa kouri al chèche zanmi. Paske Facebook trè strik nan kontèks sa. Ou jis fin kreye kont Facebook lan, ou poze l. Ou fin kreye kont Facebook lan, epi that's it. Nan demen, lè nan yon jou aprè, ou kòmanse mande moun zanmi. Yon bagay pou n fè, pou n senkwonize kontak nou yo. Senkwonize kontak nou yo avèk kont Facebook lan, konsa Facebook ap voye kont sa a nou kreye an bay lòt moun, bay zanmi nou yo. Oke? Dezyèm jou an, sa n ap fè, aprè nou fin kreye kont Facebook lan, nan dezyèm jou an, n ap kòmanse mande zanmi. Pli presizeman, nou mande kèk moun zanmi. Oke, se jis nou bezwen gen kèk zanmi. Apre sa, sa n ap fè, n ap kòmanse antre nan gwoup Facebook. Gwoup, m ap voye yon lis gwoup ban nou, nou pral chèche yo. M ka site kèk lis gwoup. Gen lis gwoup moun ki ap viv Brezil, moun ki ap viv Chili, moun ki ap viv aletranje, eksetera. M site sa yo sèlman pou nou. Nou pral chèche lis gwoup moun k ap viv aletranje. Moun sa yo, nou ap antre nan gwoup sa yo, ebyen, nou pral kòmanse, n ap mande moun sa yo zanmi, moun ki ap viv aletranje yo. Paske yon rezon, li pi fasil pou sa nou pral fè a, pou nou kapab plis jwenn bakòp moun aletranje. Nan sans bakòp moun aletranje a, pou nou jwenn plis moun ki pral entegre travay ke n ap fè a. Paske, jan n di an, se yon mwayen n ap itilize pou nou montre w kòman pou fè kòb. Lòske moun sa ou gen atravè Facebook ou an, ou mande yo zanmi, kisa? Nou pral montre w kòman pou fè, pou pataj, pou fè piblikasyon sou kont Facebook sa. Pou pral fè kèk piblikasyon sou kont Facebook lan, nou pral montre w kòman pou fè sa. Nan pati kou an, nou pral gen pou n vini kòman pou n montre w pou kreye yon paj Facebook. Sa n ap montre w paske kreye yon paj Facebook, li trè senp, men gen yon sa yo rele paj Facebook pwofesyonèl la, se yon lòt bagay li ye, n ap gen paske se yon bagay n ap gen pou n montre nou. Ok, jodi an n ap pale de kesyon kont Facebook sa. Lè w fin kreye kont Facebook lan, premye jou w fin kreye kont Facebook lan, dezyèm jou an, ou pral kòmanse mande moun zanmi sou kont Facebook sa. Apre, lè w fin mande moun zanmi, ou pral kòmanse, sa w pral fè, antre nan gwoup moun ki aletranje yo. Ok? Nou pral antre nan gwoup moun ki aletranje yo, paske se moun aletranje yo n ap itilize, l ap pi fasil pou moun aletranje fè pati de pwogram nan. Se rezon sa. Paske moun nou kòmanse avè, moun nou kòmanse Ayiti yo la, nou konnen teknoloji an yon ti jan fòkè Ayiti, nou pa pral pran twò anpil moun Ayiti nan moman. Paske kantite moun ki ansanm avèk nou la, ki kòmanse avèk Ayiti yo, nou gon kesyon de bagay pagament, e dizon pèyman. Lè nou pral fè pèyman yo pou n pa gen difikilte ansanm avèk moun yo. Paske moun ki ap viv Ayiti yo, nou ti jan fòkè pou moun yo resevwa kòb yo dirèk sou kont yo. O, se sa nou pral fè, se yon patenarya nou pral fè ansanm avèk, ansanm yon konpayi pou nou kapab peye moun yo. Ebyen, pou nou evite difikilte nan moman, nou pa pral tèlman pran moun Ayiti. Nou kapab, paske nou kapab pran moun kòmanse apati Sendomeng. Apati de Sendomeng, paske platfòm pèyman nou ap itilize a, li itilize Sendomeng san pwoblèm. N ap kòmanse avèk moun Sendomeng, ou kapab antre nan gwoup moun Sendomeng, ok? Nou pral itilize moun Sendomeng yo. Lè w fin antre nan gwoup sa yo, ebyen, moun sa yo genyen ki zanmi ansanm avèk ou, nou pral pataje yon ansanm piblikasyon ansanm avèk, sou gwoup, nou pral itilize gwoup kou an, nou pral pataje ansanm piblikasyon avèk ou, w ap annik kopye yo, w al kole yo nan kont Facebook sa. Ok? Lè w pral fè piblikasyon sa yo, se yon fason ou pral kòmanse atire moun de travay ou kòmanse ap fè a. Ok? Atravè piblikasyon, moun nan ap kòmanse vizite kont ou. Lè moun nan vizite kont ou, l ap wè reyèlman gen yon, sa nou rele, gen yon moun ki ap fè yon travay. Menm jan kont Instagram sa, ou pral kòmanse pran piblikasyon link Instagram sa, ou pral kòmanse pataje l tou sou, ebyen, gwoup, e nou ka di nan pwofil Facebook ou an. Ok? Ebyen, apati de la, nou pral kòmanse atire kliyan. Nou pral di sa, potansyèl kliyan. Paske a moun sa yo nou zanmi sa w pral gen yo, nou pral itilize yo kòm potansyèl kliyan pou pral fè pati de pwojè sa yo. Chak moun ou pral envite vin fè pati pwojè a, sa se youn nan mwayen, chak moun ou pral envite yo, ebyen w ap touche yon komisyon pou sa. Ok? Ou pral touche yon komisyon pou sa, paske sa n ap fè a, nou pral mete kou an disponib sou yon platfòm, moun nan pral, pou l gen aksè avèk kou an, paske nou menm la, tankou pou nou asiste l, nou voye yon link YouTube ba ou, men l pral diferan, moun sa yo, se pa sou YouTube yo pral asiste l, se sou platfòm yo pral asiste, ebyen, kou sa. Pou moun yo ka gen aksè avèk li, ebyen, se peye yo pral peye pou yo antre nan pwojè a. Sa se youn nan mwayen nou pral itilize pou nou kòmanse fè w fè kòb pou apati de pwojè sa. Paske pou objektif nou, se fè w fè kòb. Sa se premyè mwayen an. Ok? M ap repran pou nou. M panse jiske la nou klè. Apati de jodi a, aprè live lan, nou ka fè kont Facebook sa. Kont Facebook sa, pou moun ki gen aplikasyon ofisyèl Facebook lan, si ou ka itilize Facebook Lite nan. Ou ka telechaje Facebook Lite lan sou telefòn ou. Ok, telechaje Facebook Lite lan pou kapab itilize, nou kapab di aplikasyon, dezyèm kont Facebook sa w pral kreye a. Ok, jan m di nou an, m panse majorite moun se Facebook ofisyèl la yo genyen. Ebyen, telechaje Facebook Lite lan, mete l sou telefòn nou pou n kapab itilize pwogram sa, kreye nouvo, epi nou kapab di nouvo kont Facebook sa. Lè w fin kreye l premye jou an, ou kreye l aswè a, demen si Dye vle, sa w pral fè, ou pral kòmanse mande moun zanmi. Paske, si w kòmanse mande moun zanmi jodi an, Facebook pwobableman pral bloke kont sa. Ok? Li pral panse se kèk wobo ki kreye kont lan rapid vit. M kòmanse mande moun zanmi, paske mwen menm se eksperyans m fè, jan m di nou, mwen menm mwen gen anviwon 5 kont Facebook, ki se kont komèsyal mwen itilize pou m fè biznis. Nòmalman, lè w kreye kont lan, menm kote w fin kreye l la, ou mande moun zanmi sou li, si chans pou ou, Facebook ka pa bloke l rapid vit. Men, si malchans pou ou, menm kote w fin kòmanse mande moun zanmi an, Facebook ka bloke l. Se sa k fè m di w, premye jou w fin kreye kont lan, ou fin kreye l, ou poze. Dezyèm jou an, atravè, nou kab di, email nou te fè a, ou kapab itilize email sa pou kreye kont Facebook lan. Paske si w gentan gen yon nimewo telefòn ki sou premye kont, sou kont pèsonèl ou an, li ka difisil pou kreye yon dezyèm avèk li. Pa kont, ou kapab kreye toujou itilize menm telefòn nan, men itilize email, nouvo email sa nou te kreye a. Nou kapab itilize l pou nou kreye kont Facebook sa. Nou itilize l, nou kreye kont Facebook lan. Jan m di an, nou kreye l. Epi tou, nan demen si Dye vle, nou kòmanse mande moun zanmi. Nou kòmanse antre nan gwoup. Pa antre nan gwoup yo yon sèl fwa. Pa egzanp, demen si ou antre nan 3 gwoup. Ok? Demen si Dye vle, ou antre nan 3 gwoup, ou poze w la. Apati, ou kòmanse pataje, ou kòmanse, nou kapab di chofe pwofil sa, kont Facebook sa ou fèk kreye a, ou kòmanse chofe l. Ok? Pezape, chak jou ou kòmanse mande plis moun zanmi, ou antre nan plis lòt gwoup. N ap voye yon ansanm de non gwoup ba ou sou gwoup WhatsApp nou yo pou kapab antre nan gwoup sa yo. Ou kòmanse chofe kont Facebook sa, epi apati de chofe ou kòmanse chofe l lan, Facebook pral pèmèt plis moun wè kont sa pou kapab vin gen plis zanmi. Jan n di an, zanmi sa ou pral genyen yo, nou pral itilize yo kòm premye mwayen pou n kòmanse fè w fè kòb atravè de pwogram sa. Jan n di an, chak moun, paske chak moun ou pral envite pou antre fè pati de pwogram sa, pral peye, ebyen ou menm w ap resevwa yon pousantaj nan kòb moun sa peye a. Sa se premye mwayen. Dezyèm mwayen nou pral itilize pou pèmèt ou fè kòb avèk kont Instagram sa, lè w kòmanse gen moun k ap swiv ou. Pa egzanp, lè n fèk kreye kont lan, pa bezwen enkyete nou, se abòne yo pa pral monte yon sèl jou. Se pa yon sèl jou nan pral genyen, nou tonbe nan 100, nou tonbe nan 200, nou tonbe nan 300, nou tonbe nan 1000. Non. Se yon travay pwogresiv li ye. Se pezape, abòne ap monte. Paske pandan n ap abòne ap monte sou kont Instagram nou, n ap montre w teknik pou itilize yo, ebyen, nou pral, avèk ansanm de pwogram yo, nou pral kòman montre w lòt teknik toujou pou itilize pou w kapab avanse. Nan sans sa, Instagram nou an, lè w kòmanse gen yon Instagram ki kòmanse gen moun k ap swiv li, pèsonèlman, ou pral kòmanse gen moun ki pral gen je sou Instagram sa. Pi presizeman, gen moun ki pral vle, pa egzanp, fè kontra ansanm, se pral bagay pèsonèl ou. Ok, sa se pral bagay pèsonèl ou avèk kont Instagram ou. Ok, pou fè kòb pa w. Yon moun pral peye w pou fè yon piblikasyon pou li, pou mete yon bagay sou estati w pou li, moun sa pral peye w. Se pa pou gratis ou pral pèmèt, ou pral mete l sou, ou pral fè piblikasyon pou moun nan. Ebyen, a moun sa, ou kòmanse, se yon lòt mwayen ankò ou pral itilize pou fè kòb avèk li. Instagram sa, nou gen teknik nou pral itilize, nou pral montre w pou itilize atravè kont Instagram sa pou fè kòb. Yon ansanm de teknik nou pral itilize, nou pral montre w pou itilize. Jan nou di an, pwojè a se pa sèlman Instagram li pral baze, nou gon di diferant pati konsènan pwojè a, nou pral montre w kòman pou kapab fè, ebyen, pou kapab gen kliyan, pou kapab gen moun pou fè kòb ansanm avèk yo. Se pa sèlman, gen anpil moun, nou kapab di se pa sèlman avèk Ayisyen, nou lè pral rive nan pati avanse ansanm avèk ou, se pa sèlman Ayisyen, se pa sèlman nan, nou kapab di kou an pa pral ret santre sou kesyon bagay kou an sèlman, nou pral montre w kòman pou vann pwodui tou. Pwodui sa yo, se yon ansanm de magazen entènasyonal ki vrèman popilè atravè lemond. Nou pral montre w kòman pou pran pwodui yo, pou ebyen sa yo rele gen pou yo gen pwogram kote ou pral gen aksè avèk pwodui sa yo, ou kapab vann yo. Ebyen, lè w vann pwodui sa yo, ou pral resevwa yon pousantaj sou chak pwodui ou vann. Se yon ansanm de bagay, se yon ansanm de bagay, n ap gen pou n montre w kòman ou pral pèmèt ou, ou pral kapab avanse nan kad pwogram sa. Se sa k fè jan nou di l lan, n ap repete l pou ou. Si m te, mwen pa chwazi kòmanse pwojè avèk yon pakèt moun. Si m te chwazi kòmanse l avèk yon pakèt moun, m t ap jis itilize sa m aprann yo, mwen, ebyen, m t ap gen anpil moun kòmanse avèk pwojè a. Men m vle kòmanse avè l de baz. Si se 5 moun ki ap kòmanse ansanm avèk mwen, m konnen 5 moun sa, n ap avanse. 10 moun, 15 moun, kantite li a, n ap avanse, n ap montre w, epi tou, nan mitan wout, n ap avanse, n ap montre w yon seri de bagay, lòt moun ap rejwenn nou. Lòt moun sa k ap rejwenn nou an, yo p ap gen menm privilèj ansanm avèk ou. Jodi an la, ou p ap peye yon goud pou aprann sa n ap montre w la. Ou p ap peye yon goud, lòt moun yo ap peye. Dezyèmman, moun sa nou, ansanm moun ki ansanm avèk nou la, nou gen yon privilèj nou pral ba yo, nou pral montre w. Premyèman, otan ke gen plis moun k ap rejwenn pwojè a, gen plis moun ki pral bezwen sa yo rele, ki pral bezwen èd. Lè n di èd lan, moun nan pral gen difikilte. Gen moun ki pral nan gen difikilte pou yo kreye yon imèl. Lè sa, moun nan pral antre an kontak ansanm avèk nou pou l mande, pou l bezwen sipò. Gen moun ki pral, ebyen, ki pral gen difikilte pou fè yon seri de aktivite. Mwen menm pèsonèlman, mwen p ap kapab reponn tout bagay yo pou kont mwen. Nou menm, m pral, moun ki vrèman ekselan yo, m pral kreye yon, m kapab di yon patenarya ansanm avèk nou. M di, ebyen, m pral gen pran 2 oubyen 3 moun, kantite l ka, ki posib lan, pou ede m avèk moun sa yo ki fèk antre nan pwogram nan, pou n ede. Ebyen, nou pral fè yon patenarya ansanm avè w, chak mwa, oubyen si se chak 15 jou, n ap peye w, nou di n ap peye w otan pou ou sipòte moun sa. Menm jan, m ap pran egzanp menm klè ansanm avèk ou, menm jan lè w gen yon telefòn, ou gen telefòn ou, telefòn nan gen pwoblèm, sa w fè, ou rele konpayi an pou di konpayi an men tèl pwoblèm telefòn ou genyen, men tèl bagay ou, konpayi an ba w sipò. Konpayi an sipòte w, ebyen pou w rezoud pwoblèm nan. Se konsa l ye. Lè moun nan genyen pwoblèm, li pa ka fin fè yon aktivite, moun sa pral fè kontak ansanm avèk nou. Epi nan kontak li fè ansanm avèk nou an, n ap gen yon ekip, nou pral fòme yon ekip. Ekip sa nou fòme a, nou pral pèmèt moun yo, pou ede moun yo, ebyen, ekip sa nou fòme a, moun sa nou pral genyen yon patenarya ansanm avèk li. Se yon lòt mwayen ankò, nou pral pèmèt ou fè lajan. Se yon pwogram ki pral vrèman vast, se yon pwogram ki vrèman gran, se yon ansanm de mwayen pou fè kòb. Inikman, nou bezwen sa yo rele antouzyas chak moun ki la. Paske m gentan wè gen moun ki vrèman, ki montre m yo vle avanse. Nou pa, tankou jan m te di l lan, nou repete l ankò, nou pa bezwen moun panse yo pral fè kòb lan, se jis antre, yo fè kòb. Kòb lan fasil atravè entènèt la, men si w pa mete an pratik ansanm de teknik yo, ou p ap kapab fè kòb lan. Si w jis asiste videyo yo, ou pa fè ansanm de demach yo, ou pa fè yon seri de aktivite, ou p ap kapab rive avanse reyèlman atravè pwojè sa. Youn nan bagay enpòtan konsènan kont Instagram pwofesyonèl sa, m ap gen sa, m ap gen pou m toujou souvan pale de sa. Pou pi piti, n ap gen pou n fè 3 piblikasyon pa jou. Ok? 3 piblikasyon pa jou. Li pa fòse, si, pa egzanp, sa depan de nou, si nou ka fè piblikasyon yo avèk yon lè ki omwen fiks, l ap pi bon. Tankou jan m te pale ansanm avèk nou, m pral montre nou teknik pou n pwograme piblikasyon nou yo. Pa egzanp, nou konnen depi nan dimanch, nou tou pwograme piblikasyon nou pou semèn nan. Lè konsa, Instagram se jis pibliye piblikasyon nou yo san okenn difikilte pou nou avanse. M pral montre nou ansanm teknik pou nou avanse. Omwen 3 piblikasyon pa jou pral pèmèt nou avanse pi byen, pral pèmèt Instagram, jan nou pale a, gen sa yo rele algorit lan. Lè algorit lan idantifye travay ke w ap fè an, ebyen li pral ede w pwogrese avèk kont Instagram sa. Alò gade, ou pral tonbe nan 1000, 2000, 3000, 5000, 10 000, 20 000. Kont Instagram sa pral avanse, pral gen anpil moun ki abòne ansanm avèk ou. Se sa l ye, paske se pa yon pwojè, kont Instagram sa, se pa yon kont Instagram ki pral pase yon jou, men se yon bagay ki pral rete, se yon bagay ki pral rete pou itilize, pou avanse. Instagram sa, menm jan l poko kòmanse pwogrese, kòmanse pwogrese a, li pral kontinye avanse, ebyen, pou kapab itilize pi devan, ou pral wè ki kantite benefis ou pral genyen atravè kont Instagram sa, atravè rezo sosyo yo. Donk, se yon ansanm de bagay. Menm jan atravè TikTok, nou pral montre w kòman pou ou itilize yon ansanm de teknik atravè TikTok tou, pou kapab avanse. Se vrèman inadmisib pou yon moun w ap gade moun nan gen 5000 moun k ap swiv li sou rezo sosyo, pa egzanp, sou nenpòt rezo sosyo a, pa egzanp, li gen 5000 moun sou Instagram, li gen 10 000 moun, li gen 20 000 moun, li pa ka fè yon goud. Se vrèman inadmisib, se sa k fè nou vini avèk pwojè sa pou n ede w. Ou pa bezwen gen kantite de moun sa yo pou pral kòmanse fè kòb. Nou vini ak teknik apati de baz, avèk apati de baz pou kòmanse vrèman fè kòb avèk Instagram ou, ebyen nou kab di an jeneral nan pwojè sa. Ok? An jeneral, se yon bagay konsa, paske nou vrèman, nou esplike, nou pa p esplike w ansanm de yon pakèt bagay an jeneral pou briye e nou kab di twouble, men nou esplike w esansyèl paske jan di an nou pwomèt ou chak semèn n ap fè yon live pou nou pale ansanm avèk ou, esplike w yon seri de bagay, reponn kesyon zanmi yo nan ki ap patisipe nan pwojè ansanm avèk nou pou nou avanse. Sa se premye bagay nou moutre w fè. Pi devan nou pral di w yon teknik ankò pou itilize pou kapab avanse. Nou kapab di nou ap kite sa pou semèn, paske pou semèn pwochèn. Jodi an nou pale ansanm avèk ou sou kesyon bagay Facebook lan. Semèn pwochèn, nou pral pale sou yon lòt taktik, yon lòt teknik ankò ou pral itilize pou kòmanse, ebyen, gen moun, kòmanse gen moun, m ka di kòmanse gen moun ki prè ansanm avèk ou pou nou kòmanse avanse avèk pwosesis yo, pou nou kòmanse avanse avèk bagay yo, moun sa ou pral itilize yo pou nou kapab fè kòb. An jeneral, m panse nou konprann tout sa mwen esplike nou an konsènan pwojè nou yo, ebyen konsènan Instagram nan, kòman konsènan kont Facebook la. Nòmalman, apati de demen si Dye vle, m pral sòti lòt videyo pou nou, pou nou kòmanse, pou nou kontinye avèk ansanm pwosesis yo. An gwo, se ansanm bagay sa m genyen pou m di nou jodi an, pou m esplike nou sou pwojè a, konsènan pwojè a. M ap tann nou, si gen kesyon, nou kapab poze yo, poze kesyon yo pou nou reponn yo, pou apre sa, pou nou kapab met fen nan reyinyon nou jodi a. Youn nan bagay enpòtan ankò, n ap di zanmi yo, gwoup, nou pral kreye yon lòt gwoup. Nou pral kreye yon lòt gwoup, moun k ap mache ansanm avèk nou yo, k ap antre nan gwoup sa. Gwoup nou gen la, toujou kite l, gen moun ki ka pa kòmanse ansanm avèk nou jodi an, men pi devan ki pral rejwenn nou. Ok? Men privilèj nou pral genyen yo, yo menm y ap pèdi l. Ok? Privilèj n ap jwenn yo, yo menm y ap pèdi l. Paske gwoup sa, nou pral kite l la kòm yon rezo tou, pou nou pral mobilize moun, gen plis moun ki pral antre nan gwoup WhatsApp sa, nou kab di ki pou vin patisipe nan pwojè a. Gwoup sa ap toujou la, men nou pral kreye yon lòt gwoup ki se pral gwoup prive pwojè a. Ok? Ki pral gwoup prive pou pwojè a. Nou konprann? Se konsa. Ok, e Dakenson di, kisa yon moun Ayiti ap gen bezwen si l vle patisipe nan pwojè a? Ok. Yon moun ki Ayiti, ki vle patisipe nan pwojè a, l ap kapab toujou patisipe, tankou nou menm la ki patisipe nan pwojè a. Kisa n ap fè? Mwen kòmanse sou yon dosye patenarya pou m wè ki mwayen m kapab itilize pou moun Ayiti yo. Dirèkteman, premyèman, sou platfòm kouran an pral disponib lan, konsènan pwojè a, moun Ayiti ap ka patisipe la, ap kapab swiv li. Men pwoblèm nan, se lòske nou pral gen yon kantite moun Ayiti ansanm avèk nou, pa egzanp, moun yo kòmanse nan moman pou yo fè kòb ansanm avèk nou, nan kesyon difikilte pou yo resevwa lajan yo, se pwoblèm sa. Menm PayPal, pa egzanp, gen moun ki Ayiti, si l pa gen pwoblèm pou yon moun aletranje, si l gen yon, kòmsi yon moun aletranje ki kapab bakòp li, l ap fasil. Nou konprann? Men avrèdi, nou kòmanse travay sou yon pwosesis. N ap gentan klarifye sa pi byen, pi devan pou nou di w men ki etap moun Ayiti yo ap fè pou yo patisipe ansanm avèk nou san pwoblèm. Pa egzanp, si w gen yon moun ki pwòch ou, yon moun pwòch ou, ou ka kòmanse envite yon moun pwòch ou, paske n ap gen kontwòl moun sa. Padon, yon moun ki pwòch ou kapab envite l pou l patisipe nan pwojè a avèk nou. E nan moun ou pral envite pou patisipe nan pwojè a. San okenn pwoblèm. N ap kòmanse ansanm avèk. Men nou poko pral, nou kab di, elaji kad Ayiti an grann pati. Nou konprann? A vle di, sa pa, lè m pale pou sa, se pa pou sa pou nou pa kòmanse motive moun Ayiti, non. Fòk nou kòmanse motive moun Ayiti yo tou, men plis entènize nou sou moun aletranje yo. Nou konprann? Sou moun aletranje yo, men moun Ayiti yo, kenbe yo, kòmanse avanse ansanm avèk nou yo tou, men, jan m di nou an, nou poko tèlman pral entènize sou moun Ayiti yo, paske, pa egzanp, si n gen moun ann Ayiti ansanm avèk nou, nan moun ki kòmanse ansanm avèk nou, si n gen 5 moun, 10 moun, nou pral kreye yon fason pou n jere yo, pou n kreye pwosesis yo, pou n kapab wè kòman lè nou kapab di, kesyon pèyman pou n jere sa. Ou konprann? Men si nou gen yon kantite moun Ayiti ansanm avèk nou, nou pa vle gen difikilte pou moun yo fè travay yo, lè fini pou yo pa kapab resevwa kòb yo, nou pa vle sa fèt. Men nou gentan sou yon pwosesis, nou mande enfòmasyon konsènan yon pwojè, nou pral itilize pwosesis sa, ok, nou te travay, nou kòmanse ap panse sou de mwayen, nou kapab di nan sans lan, bon, nou kapab di l sou kesyon MonCash lan e nan kesyon bagay transfè a. Nou pral oblije, nou kòmanse panse sou sa, nou kòmanse travay sou pwosesis la pou moun Ayiti yo. N ap eseye jere sa pou nou wè kòman sa kapab ye. Ok, youn nan bagay tou, gon kesyon bagay bank tou, gon lòt pwosesis ankò, gon kesyon bagay bank, tout sa ankò, nou gen bank sa yo nou pral itilize yo pou espesyalman Unibank. Unibank, nou pral itilize Unibank pou nou kapab peye moun sa yo. Ok, men si n ap fè mizanplas avan. Nou ka kòmanse mobilize moun Ayiti tou, ou nou konprann, men plis fokis sou moun aletranje yo, ok? E men sou kisa pèman an ap ka fèt. Men sou kisa pèman an ap ka fèt. E ou PayPal. Cash App ou PayPal, zanmi an di. Ok, e nòmalman, PayPal li, bon, m pa konn si nan dènye aktyalizasyon yo, m ap gen pou m pran plis enfòmasyon konsènan PayPal pou Ayiti. M pa konn sou dènye aktyalizasyon yo, kòman sa ye pou kesyon PayPal Ayiti yo. Pou kesyon PayPal Ayiti. Rezon, se yon platfòm n ap itilize pou n mete pwojè a. Si pwojè a pa sèvi avèk PayPal, nou menm nou pa ka pral di zanmi yo pou yo itilize PayPal. Nou konprann? Si pwojè a pa sèvi avèk Cash App oubyen lòt bagay, nou kapab di nou pa pral, li pa pral, nou p ap ka itilize mwayen sa yo. Se mwayen, nou kab di, mwayen e platfòm nan itilize pou l fè peyman, se li menm n ap kapab itilize. Ou konprann? Nou menm nou ap vin avèk objektif pa nou, mwayen pa nou pou n pèmèt, jan m gentan site l pou nou an, pou n pèmèt nou peye kèk zanmi atravè pwojè a, men nou pa pral antre nan yon seri de fason pou konplike bagay yo nan men nou. Nou pral pezape, n ap konprann bagay yo pi byen, n ap chèche mwayen pi fasil yo pou n kapab avanse, pou n ankadre moun Ayiti yo. Nou kapab toujou kòmanse itilize moun Ayiti. Pa egzanp, nou gen zanmi nou, nou kapab kòmanse envite zanmi nou yo. Lè n nan moman, nou poko nan moman envitasyon kounye la. Lè n pral rive nan moman envitasyon yo, nou pral pale ansanm avèk ou, kòmanse envite yon moun, bagay. Ou ka kòmanse, pa egzanp, Instagram ou kòmanse kreye a, ou gen kèk zanmi nan kontak telefòn ou, ou ka pataje Instagram nan ansanm avèk li, di a, m gon nouvo kont Instagram komèsyal, mwen envite w swiv li. Ok? M gon nouvo kont Instagram komèsyal, oubyen yon kont Instagram pou m fè biznis, mwen envite w swiv li. Sa se youn nan mwayen tou, n ap gen pou n pale ansanm avè w, ou pral fè zanmi yo swiv kont Instagram sa. Ok, ok, bon, sa fè m plezi zanmi m dèske ou renmen jan nou pale a, paske se sa nou vle, paske n ap fè yon bagay, se pou ou n ap fè l, nou vle pou zanmi yo, ebyen, satisfè de sa nou ap antreprann yo. Donk, se sa, jan m di an, talè nou kab di travay pou n fè jodi an, travay pou n fè jodi an oubyen demen si Dye vle an, se kreye yon kont Facebook lan, aprè nan demen, nan yon jou aprè, kòmanse envite zanmi, antre nan gwoup Facebook. Ok? Pandan jou sa a, sa w pral fè, kontinye mande zanmi avèk kont Facebook sa a, epi nou kapab di antre nan gwoup, nou pral voye non kèk non gwoup aletranje pou ou, pou antre nan gwoup sa yo, pou nou kapab avanse ansanm avèk pwojè a. Ok? Donk, m pa konnen si gen kèk zanmi toujou ki gen kèk kesyon, n ap fin pran sa, epi pou nou met fen pou jodi an la, konsènan sa. M panse ou konprann, Dakenson, sa nou esplike an. Youn nan bagay, moun ki ansanm avèk nou yo, silvouplè, ekri nou an prive, ok? Ekri nou an prive pou n kapab voye link nouvo gwoup lan pou nou. Ok? Ekri nou an prive. Ekri nou an prive. Si ekri nou an prive pou n kapab voye link nouvo gwoup lan pou ou, moun ki ap patisipe avèk nou nan pwojè a. Ok, e si yon moun gen yon black form ou Facebook, e sa zanmi, m pa tèlman fin konprann mo a. Si yon moun gen yon black form Facebook, èske, eklèsi m pi byen, Ulysse, ok, Alexis di, ok, ok, zanmi sa sanble fèk parèt. Wi, Alexis, zanmi, nou esplike sa, demen si Dye vle, n ap pataje lòt videyo. Demen si Dye vle, n ap pataje lòt videyo. Ok, paske nou pa pataje videyo yon sèl kou ansanm avèk nou. Paske tout pati nou fè yo, nou vle zanmi yo fè l. Ok, tout etap nou fè yo, nou vle zanmi yo fè etap yo. Se pou rezon sa nou pa pataje pakèt videyo pou nou kab di nou fason pou nou pa gen konfi, nou kab di konfizyon. Ok, pezape n ap avanse. Lè nou rive nan mwayen ki pi devan pou nou ka voye plis videyo, n ap pataje plis videyo, paske lè sa n ap konnen moun yo gen plis kapasite. Paske gen moun ki la, gen kapasite pou yo fè diferan etap yo, men tout moun pa gen menm kapasite. Nou konprann? Ok. E Dakenson, repoze nou kesyon an, repran pou nou, repran pou nou, paske m pa fin konprann. Ou di si yon moun gen yon black form, m pa fin konprann de kisa w vle pale a, pou m ka eklèsi w. Ok, jan m di an, moun ki la ansanm avèk nou yo, moun ki ka patisipe nan pwojè ansanm avèk nou, ekri nou an prive, ok, ekri nou an prive pou n kapab pataje ansanm avèk ou link lòt gwoup la. Ok? Pou nou, paske link videyo demen si Dye vle a, se sou lòt gwoup la, nouvo gwoup la n ap lage l. Nou p ap lage l sou lòt gwoup la ankò. Ok? Nou p ap lage l sou lòt gwoup lan, se sou nouvo gwoup n ap lage l. Lòt gwoup lan, a chak moman n ap toujou m ap pataje kèk bagay sou li, ok, pou motive lòt moun ki poko kòmanse ansanm avèk nou yo, pou nou motive yo, pou yo rejwenn nou pi devan. Men, konsènan dosye pwojè a, videyo, rès videyo, se sou nouvo gwoup lan, nou pral lage videyo. Ok? Padon. Donk, se sa. Alexis, m pa konn si ou gen lòt kesyon toujou. Lòt bagay. Ok, mwen menm, bon, Alexis fèk parèt ansanm, fèk parèt, m ap repran pou li. Menm si, ok. Nou pale, o bon, m ap refè yon rekapitilasyon de sa nou sot pale yo. An gwo, mwen di nou, n ap gen pou n kreye yon nouvo kont Facebook. Lè m di kreye yon nouvo kont Facebook lan, nou pral mande zanmi ansanm avèk li an. Ok, ah, ok. Dakò, si yon moun gen yon paj Facebook, kòman li ap ka pwolonje? Ah, ok, paj Facebook. N ap gentan rive sou kesyon paj Facebook lan. Ok? Tankou lè n pale de pwogramasyon piblikasyon yo, se paj Facebook nou pral itilize pou n kapab montre w kòman. Pa egzanp, moun ki gen paj Facebook, ou ka kòmanse itilize paj Facebook sa yo pou w kòmanse mobilize moun. Pi devan nou pral pale sou sa, lè nou nan faz mobilizasyon yo. Yon moun ki gen yon paj Facebook, ou ka kòmanse itilize paj Facebook sa yo pou mobilize moun. Pou, li di paj, si yon moun gentan gen yon paj Facebook, kòman li ap ka fè, li ap ka pwolonje. Ok, li ap ka pwolonje a. Ok, jan n di an, n ap gentan rive sou kesyon bagay paj Facebook la ansanm avèk zanmi yo pou n esplike nou kòman nou pral jere paj Facebook yo. Paske se etap pa etap n ap fè bagay yo. Paske si nou antreprann tout bagay ansanm, pral gen konfizyon. Men nou pa vle kesyon bagay konfizyon, nou vle tout bagay fè nan lòd pou nou avanse. Bon, e jan n di an, sa nou pral fè jodi an, kreye yon kont Facebook. M pral lage rezime rankont lan sou gwoup lan. Kreye yon kont Facebook, lè n fin kreye kont Facebook sa, n ap genyen nou nan landemen, nan dezyèm jou a, n ap kòmanse mande zanmi, mande moun zanmi avèk nouvo kont Facebook sa. Apre sa, nan lòt demen, n ap kontinye antre nan lòt gwoup, kontinye mande lòt moun zanmi avèk kont Facebook sa, paske pou kont sa gen anpil moun, pou anpil zanmi, pou nou avanse ansanm avèk li. E anplis, pou nou kab di nou kont, pou nou kab di pwofil pèsonèl ou, ou pral itilize l, kont pwofesyonèl ou tou, ou ka itilize l pi devan pou kapab mobilize kèk moun. Sa k fè nou di w kreye yon kont, yon nouvo kont. Imajine w, lè w yon kont pwofesyonèl ou, ou jere kesyon bagay pwofesyonèl ou, pale avèk zanmi w, yon seri de bagay. Men lè w pral kreye yon nouvo kont, si w pral yon kont komèsyal, ou pral fè kesyon bagay biznis ou ansanm avè l, ou pa pral pran plezi, kont sa pa pral itilize pou pale de afè zanmi avèk li. Non, ou pral itilize kont sa pou pale kesyon bagay biznis sèlman, ok? Se kesyon bagay biznis ou pral itilize. Sou kesyon bagay kont. Ok, jan di an, se konsa l ye, zanmi m yo, se tout sa nou gen pou nou pote pou ou jodi an, nou esplike w jodi an konsènan pwojè a, ok? Demen si Dye vle, nou ap avanse avèk bagay yo. Bon, se ansanm kesyon sa yo zanmi yo genyen. Donk, m remèsye chak grenn moun ki te bèl e byen prezan ansanm avèk nou pou te swiv rankont nou aswè a. Donk, se rankont sa a nou kòmanse pale ansanm avèk nou, nou esplike nou bagay. Nou pral, pi devan, nou pral pwojte pou n fè de rankont. Nou pral fè yon rankont jeneral, nou pral fè yon rankont jeneral kote nou pral esplike yon seri de bagay pou nenpòt moun, men nou gen rankont nou pral fè ki pral rankont prive. Ok? Jan di an, nou pral fè rankont atravè Zoom. Zoom pou n ka, zanmi yo ka pale ansanm avèk nou dirèk. Lè sa, zanmi yo ap gen plis posiblite pou yo poze kesyon. Ok? N ap gen pou n planifye sou sa. Nou pral fè yon rankont sou Zoom de preferans. N ap fè de rankont. Yon rankont, yon live Facebook kote live Facebook sa, nou fè l la pou nenpòt moun, nenpòt moun ki vle patisipe. Nou pral live sa, ou pral kapab envite zanmi w tou. Atravè live sa, moun pral kòmanse dekouvri kèk bagay pou yo pral enterese fè pati pwojè a. Yon reyinyon prive nou pral fè ansanm avèk zanmi yo nan Zoom, sou Zoom, pou ke nou esplike w, pou n reponn yon seri de kesyon bagay prive. Paske gen bagay prive, se moun ki nan pwojè a ki pral konnen yo, moun ki deyò p ap bezwen konnen yo. Bon, se la nou met fen. Randevou demen si Dye vle. Donk, bòn sware tout moun. M swete nou byen dòmi. Mèsi, m kontan e anpil moun kòmanse ankadre pwojè a, kòmanse kreye kont yo pou nou kapab avanse ansanm avèk pwojè a. Mèsi tout moun. A la pwochèn. Nou kab di randevou mèkredi si pou yon lòt live pou n pale de pwojè a, pou n kòmanse plis elaji sou kesyon bagay yo. Ok?